Bonjou, bonswa. Kòm nou konnen l, Pòt Ayiti se emisyon pa w la ki rantre lakay ou. Ou wè jou sa rive, ou wè François Jacquelin nan mikwo a, ou pa bezwen konn anyen ankò. Pòt Ayiti se emisyon pa w. Anndan komin Tibiwon. Frè m, bonswa, kòman w ye? Kòman sa ye pou ou? Ou sou Pòt Ayiti. Jodi a, kòm nou ta renmen konnen ak ki moun n ap adrese n jodi a antanke responsab dòmi nan Sid Ayiti. Ok, mesye Jacquelin, bonswa. Mwen se Sincère André, kòdonatè Blòk Jenès Sid Tibiwon. E nou wè Blòk Jenès Sid se yon estrikti òganize ki gen bèl inisyativ. E nou vle mete nou ansanm pou nou avanse pou pi devan. Jodi a nou nan Tibiwon, pale moun yo enpe de Tibiwon, paske yo ta renmen konnen ki sa ki Tibiwon. Tibiwon se lakay ou, se lakay mwen, paske se peyi Dayiti, depi se peyi m, se lakay mwen. E jisteman, mwen m ap poze w kesyon sa, pale moun yo enpe de Tibiwon. Fè moun k ap viv Tibiwon enpe pi lwen yo, ki sa ki Tibiwon an? Tibiwon se youn nan 18 komin ki nan depatman Sid la. Se yon komin ki trè byen trase. Sa w ap gade de la, se yon trè bèl komin. E nou, kote nou kanpe a, nou sou plas piblik la, plas dam lan. Se yon komin ki, o pwen de vi vejetal, ki gen bèl vejetal. E se, nou ta di tou, se yon lye touristik, paske anpil moun renmen vin vizite komin sa. E se yon vil ki trè akeyan. Kisa ki genyen kòm bagay ke moun ka vizite nan komin Tibiwon, ka jwenn ki apresye pou envite touris? Monchè, nou gen yon bèl lamè. Bèl lamè, nou gen bèl plaj la, e nou gen anpil lòt bèl sit touristik. Pa egzanp, nou gen yon bèl Louboumba, nou gen yon pakèt plaj anndan komin nan, malgre yo pa nan sant vil la, men yo sitiye aleksteryè sant vil la. Jisteman, jodi a nou Tibiwon, e nou konnen ke gen anpil moun ki konn ap repwoche Tibiwon, gen de bagay ki konn ap pase. Esplike moun yo, lè gon bagay ki pase, èske se vil la ki viktim? Èske vil la pa viktim de li? Èske moun Tibiwon yo pa viktim de sa? Pale avèk moun yo, di men ki sosyete nou ye, men ki kad figi ki gen Tibiwon, men ki moun k w ap jwenn Tibiwon. Kritik y ap voye vann alesteryè yo, di moun Tibiwon, men kiyès yo ye dabò. Kòm mwen te deja di, Tibiwon se yon vil dakèy. Se yon vil dakèy, se yon vil ki konn resevwa moun. Mèsi, m jwenn li, m vin la, m depoze m. Se yon vil ki konn akeyi moun. Mèsi. E vrèman gen kèk evènman ki konn pase. Trè souvan yo pase nan yon seksyon kominal ki pa nan mitan sant vil la. Men trè souvan se te kèk moun yo konn gen ti pwoblèm pèsonèl epi gen afwontman sa konn rive enfekte kominote a. Men se pa yon komin vrèman jan w ap tande di se yon komin moun pa ka mache ladan, se yon komin ki trè kalm. E pandan ke nou ap pale la, si nou ap gade, w wè se yon komin ki trè pezib, trè kalm. Tout moun ansanm, pa gen pwoblèm. Ok, o nivo, te gen, nou konnen ke nan kad kowonaviris la, ki se maladi ki pwopajez, ki disponiblite moun Tibiwon te pran, kisa yo te fè nan kad konfinman ke Leta te deklare pou sou tout teritwa nasyonal la, kijan sa te ye o nivo depatman, o nivo komin Tibiwon, kòman nou te konsevwa maladi sa, kijan nou te fè, kijan nou te ye anndan komin nan? Monchè, vi de pandemi kovid 19 la, sa te bay anpil kè sote nan komin nan, anpil tristès. E sitou, kèk bagay ki te disponib o nivo gouvènman an pou popilasyon ayisyèn nan, nou menm pa rapò nou sitiye nan dènye pwent, nou pa t rive jwenn yo a tan. Men malgre sa, pou Tibiwon nou pa ko revele oken ka nan kovid 19. Men nou te toujou aplike tout prensip Leta oubyen otorite yo etabli, tout jès de baryè yo nou te mete yo an aplikasyon pou nou gade kòman nou kapab venk oubyen kòman nou kapab epanye nou de pandemi sa. Ok, jodi a si w gen yon mesaj pou moun k ap viv de lwen yo, pou moun ki alesteryè tankou nan depatman Sid, sitou Pòtoprens, e lòt kote ki ta renmen vin Tibiwon, ki mesaj w ap voye pou yo? Mesaj m ta renmen voye pou moun k ap viv ayè, menm nan komin sa Tibiwon an, n ap mande yo toujou respekte konsiy otorite yo, toujou aplike jès de baryè yo pou yo kapab epanye tèt yo de pandemi sa k ap fè ray nan mond lan. Jodi a, mwen kon nan komin Tibiwon, mwen remèsye w, kòlèg, e mwen remèsye kòdonatè Tibiwon an, ki se kòdonatè Blòk Jenès Sid la, pou idantifye non l ankò, pou l di men kiyès li ye dabò, men kisa l fè nan komin Tibiwon. Se kòdonatè Blòk Jenès Sid la, Kesmal, idantifye w pou di moun yo kiyès ou ye ankò pou raple non an. Mwen se Sensi André, kòdonatè Blòk Jenès Sid Tibiwon. Mwen kontan, mwen te la ansanm avè w. Mwen se François Jacquelin, jounalis pa w la. M te nan komin Tibiwon antanke kòdonatè Blòk Jenès Sid. Mwen vin travay pou m pote kolaborasyon nou a tout sektè. Ou t ap swiv mwen, gade plas la ki vrèman pezib, kote y ap trete mal, y ap di se kote ki gen pil vyolans lan. Se la pou w vin gade. Se la pou la, se je w ki ba ou, se je w ki wè, èske w ap ka bay verite a. Mèsi.